menm nan lòt gason l pa jwenn feeling, bagay sa domine. Mwen mete may, m pa pran piyay. M pa konn sa pou m ta bay pou m ta wè fanm sa nan bra m. Fanm sa domine, domine, domine. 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 Li pa gen feeling pou gason. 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 Li fè m pèdi tèt mwen pou li. Fanm sa domine. Li fè m damou, m pa wè lòt fi. Fanm sa domine. Li di m lan fini jwenn feeling li. Fanm sa. Fò bay manzè bagay la wi menn, paske manzè panse w snitch. Sa vle di manzè di w sa? Ah! E pa gason w ye menn, poukisa w ap fè sa menn? Non, fòk manmi fon koze, ou konprann, paske bagay sa yo y a planifikasyon. Paske premye filme menm, Bondye rekonèt premye filme. Ah menn, met gason sou ou. Oh oh. Oh, kòman met gason sou mwen an? Lè fini, ou pap di e mwen ki koz non, paske m fè tout sa k depann de mwen. Non, m te pale a manmi, m te di manmi swa yon kabanya, ou konprann, oubyen otèl, swa n ap jere tout bagay. Degaje w freo. E toutalè ou pa tande sa m tande a? Wi, m tande yon bri wi. Cheri, ou oke? Ya, m anfòm. Talè. Bon, poukisa w lòk pòt la? Kòman w ye sè m? M anfòm wi, ou menm? M anfòm wi cheri. On kote m tèlman kontan la pitit. Sa k pase? Oh, Arab, pandan m chita la pitit, Arab vanse li Airbnb ban m pou m chwazi, pou n ka al an vakans. Arab wi. Arab ou tande a pitit. M tèlman sezi. Pinga Arab e kèk kou l gen anba men l non. Kòman? Arab gen dwa bezwen touye w la. Ou imajine tout bagay ki te pase epi ou menm ou tankou yon gwo egare. Aprè tout sa k fin pase antre ou menm avèk Arab yo, ou still pa met pye w deyò toujou. Kòman? Kounya Arab voye lyen Airbnb pou ou, kè w kontan, ou an jwa. Ki jan de fi w ye? Ah, m pa konprann sa w ap di an. M pa kwè Arab ap fè yon bagay konsa, Kendy. E ou menm, tout sa Arab fin fè w yo tou, ou aksepte pran tout bagay sa yo nan men Arab? Kounye a Arab bezwen touye w, li pa wè kisa pou l fè. Arab p ap fè yon bagay konsa, Kendy. Moun nan jis ap eseye amelyore sa. Arab chanje, Arab montre m li still renmen m. Ki kè w gen? Ou wè kapòt nan pòch pantalon Arab, kilòt nan klozèt Arab. W al sou telefòn ou wè videyo Arab k ap tchatcha a lòt fanm. Kounye a ou still ap pran tout bagay sa yo pral nan Airbnb Arab. Arab p ap fè m yon bagay konsa. Bon, okontrè, konnen m gen pwojè, m eksplike Arab m bezwen al nan oto ekòl, m bezwen al aprann anglè. Tout bagay sa yo ye nan centre ville lan. Li menm di m l ap lwe yon kay mete m. Ki nèg ki t ap anvi touye w kite pou t ap fè tout bagay sa yo pou ou, Kendy? Arab p ap fè m yon bagay konsa. Lexa, ou konn yon bagay? Ou wè mwen menm? Ou gentan di m sa, m pa konn konbyen moun ou di sa. Talè konsa, lè w mouri, pou moun pa di m konplis nan lanmò w. Retire bouch ou sou mwen, Kendy. Depi w al nan Airbnb sa w menm avèk Arab, tou pa konnen m kòm zanmi ankò. Epi m pa rete. Oh. Notama, mèsi anpil wi. Poukisa, sa k pase? Fwa lan byen pase. Mèsi. M te di w ret chita tann mwen la. Pran plan. Talè bebe. M te di w ret chita tann mwen la pou m te ka antre anndan pou m al fè bri, pou lè DVJ vini pou l te ka remake m. Paske depi maten, DVJ leve l sòti la, menm okipe l pa okipe. E kòmsi sa se yon plan? Pa ban m pran. E sèl fason pou w te ka gade m nan kay la, papi. E, ban m di w yon bagay, Jessica. W ap rete kè misye a, wi. Kounye a mwen m panse fè yon fèmen kò lòt bò a la, m tande asis sa. Mwen m panse se yon sa yon nèg ou ye lòt bò a la wi. E pa fè jwèt sa yo avè m tande. Ou wè ou menm ou konplis wi. Ou fè je w byen chèch ou pa konn sa k genyen an. Medam n ap fin avè m wi. Bebe, ou padone m kounye a? M te jis vle fè w santi ke m yon lòt gason ankò. Kounye a si m te gen gwo san la m kraze pòt lan la. Kounye a la ou ta pral fè m peye deposito pou granmesi? Vini. Ou byen avè m cheri? Di wi freo. Ou pa ka ap met pawòl nan bouch mwen non sista. Antouka depi sèm pale avèm epi nou klè. Ok baby. Mèsi anpil cheri. Love you baby. Sis lage ase depi nou byen. Konn sa li Degaje nou. Bon kounya wap kraze bagay lan cheri. Kèl kontan ka kraze. Nan gentan ranje, nan gentan ranje cheri, nan nan. 6. Ok freo. Gad jan Kenny fèm sezi mesye. Kòman si m al nan Airbnb a nèg mwen li pap janm pale avèm ankò. Men Kenny a pèmèt. Ki istwa m sa? Pou nèg mwen ap fè m sipriz, li envite m pou m soti pou m al nan Airbnb avè l m al pase ti tan m, pou Kenly oze di m l ap fè m lènmi pou sa, ebyen sa yo di an e vre! Pito m voye Kenly nan plas mwen mezanmi! Apa Kenly s on tifi ki te gen gwo kè l te ye mezanmi? Tèlman sezi. Si m al di Arab bagay sa mezanmi Arab ap di li gen e li ki te gen rezon wi. M pa ka di yon koze konsa non. Humm bagay sa pou mwen pou m kenbe l. Men Kenly a pèmèt m poko janm ka imajine sa Kenly di m nan. Humm oh mezanmi m pè Jessica, Jessica pale m de plan mwen menm ki te gen plan a Jessica a. Gad on tenten mesye. Bon kote l fè a ti flèm nan la menm? Ah! Humm. Gad jan Kenny pèmèt. Antouka, e mwen k fè nèg li pa voye l nan vakans, men pou al pa al fè vakans avè l. Wè si m pa veye m a Kenny l ka touye m isi a wi, Kenny gen gwo kè wi. Poko sezi konsa. M sezi bagay sa mwen. Antouka. Kèt mesye. M ta konprann ti tonton an. Mwen m gon lòt ankò, m pran nan kou a. Ou konprann, m pran nan kou a. Kounye a m ap reflechi wi. Entwisyon m pa banm manti. Manzè pa ka lòk tèt li anndan e pou l di m se yon plan sesi e sela. Si e te yon plan vre li t ap kite pòt la ouvri lè m rantre pou m jwenn li. Ou konprann? Se de bagay. Swa manzè t ap woule krèk li anndan an, oubyen l t ap regle yon lòt bagay wong. Epi Dodama pwòp sè m ankò ap di m oh wi se yon plan. Pwòp sè m ki li blo m. Antouka, ok, mwen sa m al fè. Arab te di m pou m fè yon bagay. Avan m fè sa Arab te di m ap fè a, gon ide ki monte nan tèt mwen la, m pral fè l. Konprann? M pral fè l. Manmi cheri kòman w ye? Ah m anfòm wi boubou. Ah m te rele w pou m te ka eksplike w kèk bagay ou konnen pa gen anyen m ap fè pou m pa mete w okouran dabò. Wi boubou. E pale m sot ap fè ti pale avèk Arab, ou konnen, m nan Biden se vre men depi lè m kite studio a m pa gen anyen ki serye m ap regle. Se chita anndan kay la maten, midi, swa p ap fè anyen. M te gen pwojè pou m al nan yon ti kou anglè, bagay sa yo. Epi pou m t al aprann kondwi tou, paske ou konnen sa yo ap itil si toutfwa kòmsi Biden ta apwouve m, lè m rive lòt bò a m ap gentan gen ti baz lan. Ya. Kounye a la, m te eksplike Arab sa, Arab te tou di m pa gen pwoblèm, l ap menm peye yo pou mwen. Epi ou konnen akoz de kote m rete an, kote lekòl lan ye yon ti jan lwen. Kounye a la, Arab te di m l ap degaje l pou l wè si l te ka lwe yon lòt kay pou mwen nan menm zòn avèk lekòl lan. Wi. Non manmi, sa pa twòp depans manmi. Sof ke l ap jis ede m, paske ou konnen akoz de trafik, pil peye machin, Uber, monte desann, so l ap vin plis depans, ou konn sa? Paske kote m rete a yon bon ti distans avèk lekòl la. Wi. Ya, se vre, men manmi, nou pa konnen kilè Biden ap apwouve nou. Nou jis ap ret tann, olye kòmsi sa ka pran mwa, l ka pran 2 mwa, l ka pran 3 mwa, m pa konnen, manmi. Olye m chita m p ap fè anyen, kanmenm l ap pi bon. M konprann sa w di a, chouchou, m konprann. Bon, okontrè, menm ti biznis m t anvi fè Arab te menm ban m kòb lan pou m fè sa. Wi. Antouka, enben pa gen pwoblèm pou ou. M te jis rele w pou m te ka eksplike w, paske w konnen m p ap fè anyen san ou. M apral reflechi pou m wè sa k ap mye pou mwen e m a mete w okouran de ki desizyon m pran. Byen dakò chouchou, pa gen pwoblèm. M kontan tande w wi love. Byen oke boubou. Love you. Yo Litz ou fèm vin la sak genyen menm pale avèm non. Ay m gen aktivite map fè mwen. Gen bagay mwen mal jere. Ok. Loko. An bèt. M konnen e nèg la ou ye, m gon misyon pou ou. An, ki misyon li la? Misyon an se kisa l ye? M ap koute w. Gon jenòm ki rele Arab. Arab? Ki, nan ki peyi l soti li menm? Nan bagay mizilman yo l ye? Bagay sa yo pa twò regade w. Misye fè m on derespektan, m bezwen fè l peye sa l fè m lan. Ki derespektan l fè la? Ou kwè m gen tout eksplikasyon sa pou m ba w? Fò w di m kisa l fè w, m pa ka pral, m pa ka pral fè yon misyon pou ou pa di m sa nèg la fè w. Ebyen oke. M gen yon zanmi m ki Arab la. M al lakay Arab, m al mande pou zanmi m lan. Arab voye m anlè l bliye atrap mwen. Arab joure m. Se joure w? Wi, li di m mete m deyò nan kay li a. Li di m pa janm met zago isit la ankò. Lè m pa vle al lakay mwen, li leve men nan figi m. Misye ba w kalòt. Oh, misye dwòl anpil. Misye genlè pa konnen gason pa leve men sou fi. Li met tout moun sou deran. Vwazinaj sou deran. Egzakteman. Tankou yon vye masisi l ap fè zen avè m. Flanko deyò lakay mwen. M tèlman wont, men m kriye m kriye. Ou kriye, oh, li fè w mal, wi. Li fè w mal vre. Sa di misye ba w kalòt, li voye dlo sou ou, di m. Wi. Li met vwazinaj sou deran. Kounye a w ap fè misye peye sa. Bon mwen, pou m byen di w mwen menm, m pa rantre nan bagay ki hors la loi non mwen. Pase jan w ap pale a la m santi se yon krim ou voye m al fè. Mwen m negatif, m pa rantre menm nan bagay ki hors la loi, m pa fè moun mal mwen. M panse se kèk konsèy ou te rele m m al bay misye. Sa w ye? Non men si w te rele m m al bay. Bon ou tou sanble a nèg lari a, depi yo wè w yo tou konnen kriminèl ou ye moun w ap touye wi. Kriminèl? Kriminèl? M pa kriminèl mwen, m pa fè moun mal mwen menm. Loko kite m pale, m pa gen tout bagay sa pou m di avè w. Dayè e peye m ap peye w. W ap peye m? W ap elimine Arab ban mwen. Pa se bagay sa, m al elimine moun papa. Pa yo di m al elimine moun, m te met moun sou tè a, m pral elimine moun nan. Lè di m pase kèk bagay se yo te genyen, mwen m pa fè game sa yo mwen menm, m pa tiye moun mwen menm, m pa tiye. Peye m ap peye w wi. Ki mele m ou t ap peye gratis pou yo te konn fè misyon gratis? M p ap fè l, m p ap fè l. Ok, n ap fè yon bagay ki pi senp. Si w pa vle lajan, M ap ba w yon plimen. Enben, ann al plimen avan. Pou m wè si w dous. Si w dous, m pral fè misyon an, men si w pa dous, m p ap fè anyen mwen menm. Ann al plimen avan. Ou dakò? Kote kontra bagay ou di a? Enben, mwen m p ap fè anyen non. Menm lè w ap ban m plimen, m pa bezwen w ankò mwen menm. M p ap touye moun. M pran desizyon m pa touye moun. Kòman w p ap touye moun nan, Jezi di pa tiye moun. Jezi k di sa. Ou te mèt pa touye moun, Bondye gentan gade w kòm gwo kriminèl depi sou jan w ye la. Ou gentan fè peche wi. M gen enpresyon depi lè manman w mete w sou tè ou tou konnen kriminèl ou ye. Mwen m pa mande Bondye anyen. Wè moun ap priye pou Bondye fè yo rich, pou Bondye ba yo kay, pou yo bay mezon. Mwen menm on sèl bagay m di Jezi mwen menm. Kòm li se li ki te kreye m di Jezi rann mwen on sèvis. Lè wap fè moun moute nan syèl la kite m nan papòt la pou m resevwa moun. Sèl sa m mande l. M pa fè moun mal, m pa tiye moun, m pa dis m pa dat. Li di mwen menm, mwen m pa rete mwen menm. Depi se pa gen tiye moun m pa la mwen menm. M pa gen tout eksplikasyon sa pou m ba w vin di wap ban m lajan, wap kouche avè m, wap achte m. Pa nan bagay sa w Lady. Ebyen poukisa yo te bal non sa li menm? Ebyen ok map fè misyon m pou kòm. Gad figi ti gason yo bal fè yon misyon. Mwen m pa wè sal pa ka fè la non mwen menm. Gad figil, mwen m pa konn poukisa yo te bal rele louko la non mwen menm. Yon ti misyon tou fasil wi l pa ka fè. Mwen map fè afèm pou kòm. Madan marye m. Madan marye. Depi yo rele w madan marye. Ey, ban m di w yon ti bagay. W ap tande m? M ap tande w, m ap tande. Tankou ou menm, kote w soti? Ou pa konn fè fanm sipriz? Ou pa konn achte flè pou fanm? Depi lè m avè w, kite m pale wi, w ap kite m pale wi silvouplè. Kite m pale tou. Kite m pale, w ap tande m dabò. Kiyès ki te rele w? E mwen ki gen pou m di w. Men Lexa la, vye Lexa wi. Vye Arab a Lexa. Arab book Airbnb, m pa konnen, m pa vrèman konn bagay yo a, men jès la t konte. Li voye lyen Airbnb pou li, m pa konn si yo book li a, si yo pa book li pou yo sòti. Pou y al pran ti plezi yo, fè bèl ti foto, fè foulay yo sou entènèt la. E pa menm yon bon vi y ap mennen pase m non, mwen m pa ka fè jan de bagay sa yo. Ban m di w bagay. W ap tande? M ap tande w kounya. E pa mwen ki Mackenson nan tou k ap pran swen timoun nan lari. E lè m te konn fè yo sipriz yo, ou te konn lè m te konn fè w yo. Ou konprann? Bon kounya ou pa voye m vòlè kenbe zam. Ou wè sa w di m nan? Al nan Airbnb a, pran yon lòt nèg, fè foto, voye yo ban m m ap ede w poste tande. Mèd. Wè malpouwont lan, ou wè ki repons li ban mwen? Al nan Airbnb a yon lòt nèg, li pa menm pè non si m twonpe l. Kounya, m pa konn sa k pase. Dènye mwa sa yo pa pou mwen menm non. E mwen t kenli an m vann zouti m pa bliye metye. Wè ti misyon sa, m bay manmi fè l. Manmi pa fè l. M bay vye nèg yo bay pou loko a fè l li sot vin la, e tenten l ap voye sou mwen. M pral fè misyon m lan pou kò m. M pral kay Lexa. Mwen menm pral abite kay Lexa pou m fè misyon m lan. Ou wè m tounen la ankò sè? Mwen wi, chita non. Aya, jan m di w la, rezon ki fè m tounen la pitit, m pa vle pou w panse sa m t ap di talè la e serye non. E sou plan m t ap pran w, m t ap gade pou m wè si w renmen Arab tout bon vre. Ah bon? Okontrè la, m gentan panse anpil move bagay de ou, m gentan di e gwo kè w ye. Pou nèg mwen ap mennen m nan vakans pou fache pou sa m gentan pran mal wi. Ou konnen m pa konsa, ou konnen m pa konsa, okontrè m byen kontan pou nou. Arab wi. Omwen, Arab gon bagay li fè byen, menm ke w konnen m a mesye sa m toujou gen ti bouch pa gou. Men m byen kontan pou ou sè m. Dakò sè. Pa sa m gen bagay pou m di w wi, pa rapò a nan vakans lan. Ou konnen e nan men yon dam te sou yon chanm, li bon nan Biden. Li di l pa renouvle kay la ankò. Ah bon? Kounya, m pa konn si w t ap gen pwoblèm si m ta fè kèlke jou la. Bon, pou mwen menm pèsonèlman, m pa t ap gen pwoblèm non. Men ou konnen e pa sèl mwen ki la, m ap viv avèk yon moun, fòk mwen ta rele Arab dabò pou m eksplike l sa, paske m pa ka pran desizyon pou kò m. Kot Arab? M kwè l anndan wi. M ap al rele l. Arab! Papi! Baby! Fin pale cheri, silvouplè. Dakò, m ap vini. Konnen pitit. M byen kontan pou ou wi. Mèsi sè m. Hi baby. Papi. Oh, Kendy. Sa k ap fèt? Apa nou tou la? Men mwen baby. Papi, Kendy ki vin kote m la, li gen yon ti pwoblèm. Koz li nan Biden, li te lwe yon chanm nan men yon moun. Moun nan pa pral pa la ankò, moun nan prale. So li p ap ka renouvle tout kay lan pou kò l. Li te di m si tout fwa m pa t ap gen pwoblèm pou l ta vin la. M di fòk mwen rele w dabò pou m pale sa avè w paske desizyon an pa ka soti nan mwen sèlman. Biden? Yeah. Men Kendy pa konn kilè l ap apwouve. Wi cheri. E si toutfwa sa pran yon ane, sa pran 4, 5, 6 mwa, m panse l t ap mye ke li lwe yon lòt chanm. M nan Biden tou. Men e pa mwen menm nan ki prale, e pa rezon sa. Moun m te sou lwe chanm nan men l lan li bon nan Biden. Li pa renouvle kay lan, kounya mwen m ap chèche yon kote pou m enstale m annatandan. Bon, sa w di nan sa cheri m? Men papi, desizyon e nou k pou pran l wi. Mwen m pa gen pwoblèm a sa, men se ou k pou di m sa w fè, si w dakò. Ebyen cheri, ou konn depi bagay la fè w plezi, li pa deranje w, mwen menm m pa ka di, m pa ka ale kont de desizyon w cheri, depi w dakò. So, pa gen pwoblèm. Sof ke, m konnen ou menm ou konn sa byen, mwen menm avèk Kendy, m pa gen pwoblèm ak pèsòn. Men otomatikman ke Kendy la, evite rantre nan relasyon m a madanm mwen. So, se sa sèlman. Humm, ou pa gen pwoblèm, m ap jere sa. Aprè sa, m panse ke Relasyon moun pa enterese m kounya. Sèlman si tout fwa nou ta bezwen yon ti foto, m pa gen pwoblèm nou ka mande m sèvis la, m ap rann nou l, men. Antouka cheri, m panse ke jan wè m di w lan, e chanm vizitè yo la, e Kendy kapab itilize l, so pa gen moun ladan l. Mèsi anpil wi Arab. Dakò papi. Non, it's ok. So, nou la pou sa, nou la pou n ede w. W ap tounen al kouche? Se pa madanm mwen. W ap tounen al kouche papi? So, m fatige, m fatige franchman. Ale non papi. Dakò cheri, w pase bay Kendy yo avèk li? Non papi, Kendy ap vini. Pa enkyete w Arab. Dakò cheri. M sezi wi. Antouka mèsi anpil sèl vye zanmi an m gen. Dakò boubou. Tout kou. Yo pa ka touye m, yo dejwe mwen. Yeah, yeah. Yo wè yo pa ka touye m, yo dejwe mwen. Yeah. Yo fè m renmen krèy, yo fè m renmen bouzen, yo fè m renmen bòz, epi yo fè m renmen kleren. Yo pa ka touye m, yo dejwe.